Kòmsi ou pa pè, ou pa krent w ap di m besti, daprè sa w fè? Mwen best friend mwen, cheri. Non cheri, sa w fè m lan w te ka tiye m tou. Kisa m te fè w? Ou bliye? Kisa m te fè w? Men je w chèch. On ti bagay ki fin pase, on ti bagay, on ti kout. Ou konn sa k pase, m pa nan besti ansanm avè w, ok? Pa di m kenn esplikasyon, ou pa gen anyen w ape di m. Bon sa w te gentan gen la? Lòt jou ou te vin lòt bò a men, m te kanpe nan lakou lakay mwen an. So, m t ap pale kòman, kòman, kòman bagay afè madanm ou an ye kounya? E men jan m te di w la papa. Ou te tout bagay? M te tcheke nou, m te di w m ta way pou tcheke madanm nan. Lè m rive menm, manzè pa asèpte pa tande menm. An wè pou kite sa vin nan mitan vin kreye divizyon nan mitan nou. Ban m di w, pou jan m ye ansanm avè w, nou toujou ansanm epi se sa w fè m konnen w ap vin di m besti. E nèg la k t ap vin sou mwen, pa mwen ki t ap vin sou li cheri. Ou odasyez, kòman nèg la k te vin sou ou a? E li k te vin sou mwen. Bon se ou k te fè konplo pou te pran nèg la nan men m? Bon kiyès ki di w bagay m te fè konplo pou m te pran nèg nan men w sa? M konnen tout bagay, m konnen tout bagay, m konnen tout bagay. Antèn an m wo. E pa lòt moun ki ouvè tout bòt la se Neika. Alon ti fanm djòl cho papa. Pou sa w di se Neika? Konn se bwa chen. Li pa kale pou granmèsi non. Lòt patnè m nan te di w bay sa pou w te fè w pa fè l? Fouji? Sa m te pale, m fè tout bagay sa yo mèt la. Fanm nan ale men li di menm nan jwenn y ap ban m si m retounen. Ah e pa vre monchè, lanmou k ap pale piti. Mesye, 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 sa k gen la? Oh! Nou poze papa. Oh grenn. Ah, sa pa fèt la? Monchè, ap de menm bagay m ap pale a misye la men. Yo, wi ayen men, dènyèman w te tcheke m, sa k pase menm, kòman bagay yo ye menm? Ah monchè, m poze menm. Pa gen anyen k serye nan bagay yo non papa. Anyen pa janm mache non menm. Tout sa m fè. Yo, m pale misye men. Yo, sa w regle la men? Yo, mèt la, m fè tout bagay menn. Kòmsi pou nèg la kite m la, ou on ti zo rat konsa yo ranmase. Paske li jwenn yon bagay ladan l. Ki bagay li jwenn ladan l? Epi ou pa manke sòt. A ki beny manman w te ba w? Gade fanm nan pou wè. Ki beny manman w te ba w? Gen yon chans nan vi. Sèlman gen rezon vre wi. Gen rezon. Hey, w ap pale de sa la. Talè. Ou nan tout bwat fatra ki nan lari a. Li konnen m vre paske l nan tout bwat. E pa Sola k ap chèche nèg pou poze kilòt sal l ap chèche sou li lakay li a. Pa fè frekan ansanm avèk sè m ok. M fè tout sa m vle fè. E sa moun nan di w menm? Sa gèl la di w? Mwen pa asèpte. Mwen di l ap fè l nan yon mann pou mwen. Ah lanmou k ap pale piti. Yo. Men m pa kwè se yon bagay serye menn. Gade. Manzè ap pale, Yo, ki bon se lòt ti fanm nan pou kanpe papa. M kanpe manzè deja menn. An palan de sa menn, si manzè rele m ankò papa. Non men manzè damou tou menn. Sa pale menn. E kou jere sitiyasyon an menn. Yo, ou pa nan pale avèk manzè menn. Dayè sa te bezwen jere la, ou gentan jere menn. Kòman fè bak misye pa ka konsa? Wè lajan k ap pale. Lè lajan k ap pale. Bay lajan k ap pale sa. Gen de lajan e pwoblèm yo. Pandan se tan misye ap di konsa ke pou sa mwen m avè w pa ka konsa, pandan m fèk sot nan vakans la baz. Aprè m tcheke manzè, aprè manzè tcheke m. Madanm li nan baz, li pa janm prezante okenn nèg madanm. Monchè, m la m tande tout nèg k ap pale. Ok mesye, mesye, vil la pyeje, yon pakèt bann fo zanmi k gen mesye, m pa ka nan prezante nèg madanm mwen konsa. Ou pa ka gade nou pou di nou fo zanmi menn. Ah, ok. Non, gen fo zanmi. M pa konnen, m pa di nan mitan nou twa. Men konsa tou, konsa tou li ka nan mitan nou twa. M pa konnen. Sa k te di w nan, sa k te di w nan 12 disip yo t ap gon trayizon. Mwen m gen madanm deja, ou menm ki pral dèyè l. Ou menm ki pral dèyè madanm nèg la, mwen m gen madanm deja. Antouka mesye, nou konnen men m pa ka deyò non mwen. Depi lè sa menm e lè mal jere aktivite m non menm. So, so, yo. Yo, ban m di w bagay, ou konn sa pou fè piti, wè gèl la ap ba w pwoblèm nan, gade, e pa bon bagay li ye. Ki pale avè li epi w a di m sa k tonbe. M pa janm ba l vag mesye. E mwen, e mwen. Jis la m ap kontinye menn, jis m bon. Ah, pa danje menn. E sa pa l ka konnen. M pa janm pale, m p ap ba w valè, m p ap pèdi tan pale ansanm avè w. Zo rat. Ti magri, fanm kout. Nan tou kout, l ap kale, l ap kale kòd sou moun paske se yon afè. Epi avèk ti bout a kòd sou moun te mache sèl la. Jwèt la mwen l gate nan men m wi. Genlè menm li pa pran apèl mwen, m tande l pral tounen avè l ankò. E vle m vle rantre nan kò l pou m kraze bagay la pi byen. Men monchè, fò m bay pou, fò m bay pou Neika. Men lajè fann dan l, nenpòt 10 kamyon ka rantre ladan l lan. M pral fèmen l pou li a yon souflèt lakay li a. Wap gade, eh, Fudji, fò di misye pa bezwen pè 911. Non, 911 nan poze misye. An solo li ye. Gade, 911 nan pou rive. Si w pa rantre anndan kay moun nan, w pa vòlè afè, menm si 911 te vini, kisa li te fè? Kote w vini? That's it. M pa ka pale a madanm mwen pou 911 rantre bouch ladan l. Egzakteman. Non, monchè, pa gen sa. Monchè, monchè, m ta renmen w okipe fanm ou menn. Non, m ap fè efò mèt la. Tout sa m fè menn, anyen poko mache menm. Pwoblèm yon gason se pou tout gason men m pa ka ede w jere pwoblèm nan. kontra m fè fanm nan pa aksepte menm. M pa konn sa m fè ankò. M eseye rele manzè menm pandan m chita la, m wè sa m ka fè. Nabila, Nabila. Mwen wè m pa sou pale ansanm avè l, y ap fòk sonnen telefòn mwen. Se pa pou kòb non. Bagay yo konplike nan menm wi. Mesye an. Franchman menm m pèdi mo pou m di. M santi m ta di ti nèg la kèk tenten wi. Moun nan wè m pa sou pale ansanm avè l ap plede rele telefòn monchè. Pou sa l fè. M ap bloke l wi. M ap bloke l. Pou sa l fè m ansanm avèk tifi a. Desepsyon li fè m konnen ap plede sonnen telefòn mwen. Hee, gen moun ki sanwont wi. Gen moun ki sanwont malgre li vin lakay mwen m fè desepsyon. Y ap sonnen. Talè ban m bloke l menm. M pral chache yon kote m bloke paske pou sa ti nèg la fè m epi aprè l ap sonnen telefòn mwen si m ta va ansanm avèk si m ta tounen ansanm avèl kisa m ta va ye pou desepsyon li fè m humm ban m kot ti sè m nan tande. Sa cheri, kòman ou ye manman? M anfòm bèl bebe, ou menm? M anfòm wi, m anfòm. Hey! Sa vle di de jou an jou w ap vin pi nice wi boo. Ah, ou konnen, n ap fè efò. Hey! N ap fè efò pou fanm nan. Mezanmi, gad kòman m pral touye moun deyò a. Non, nou p ap rive nan nivo sa. M p ap kite yon bagay konsa rive. Ta swete sa, paske ou konnen m pa nan rans. Ay, ay, ay. Ou lakay ou konsa menm, e pa nan lari menm. Oh, bon, ou konnen, n ap fè efò. Lè m nan zòn nan la, m di fò m pase wè w paske dènye fwa n te wè a, bon, nou pa t fè anpil tan, nou te gen afè pou t al regle, m te oblije kite w ale lè. Epi m di ban m pase wè w lan. M pa panse w te la non. Paske ou konnen depi ke nou t al fè vakans lan, nou pa t gen anpil tan. Epi kounye a fò nou wè pi souvan pou nou planifye bagay yo. Bon, pa gen pwoblèm. Tout sa w vle, m vle l tou, ou konnen. Ban m di w, ou konnen grann sè m nan, m te di w konsa, anvan ke m te fè prezantasyon lakay la, m te vle swiv nou, m te vle wè kòman relasyon an pral ye. So, m kwè se moman pou nou ta fè rankont sè m nan. Bon, actually, m ta byen renmen fè sa kounya la, but m kwè l nan lari. Li te, m wè l te soti. Nou t ap tou pwofite fè sa, so. Ok, nou pa la pou 2 jou cheri, nou ka fè sa nenpòt lè. Yeah, e sa menm, relasyon an la pou etènite. Pou lavi cheri. Paske kòm bag la mete. On bagay konsa l ye. So yeah, ou konnen se manman m mouri, se li ki la avè m, li reprezante manman m, so m pa ka fè bagay yo M dakò, m dakò. san lòd, so nan jou yo m ap panse prezante w li, bagay sa yo. Pa gen pwoblèm cheri, m la, nenpòt lè w vle, m vle l tou, sa m di la. Nenpòt sa, nenpòt sa w deside, m deside l tou. I know, baby. Yeah. That's why I love you. I love you too, baby. Yeah. So. E lòt ti sè w lan? Li la, wi, m wè l ap pran pòz demwazèl li. Li la. Yeah. E laj yo, depi yo timoun konsa, e konsa. E konsa w te konn fè tou. E pa vre, m pa konsa. E sa k fè w ap veye l konsa? E sa w te konn fè tou. Non, m pa nan rans non, boo, m pa nan rans. Jan w wè m jalou pou ou a, m pi mal pou li. Ou pa sipoze twò di avèk timoun nan non. Oh, kòman li te ye? Bon, lè nou fè pitit pa nou an menm. Bon, yon lòt bagay. So, be, so, n ap fè, sa w ap fè? Bon, ou konnen, nan lè la, m pral ale wi. M te jis anvi wè w, m te pase wè w, but ou konnen. Enben, ok, baby. Kilè n ap wè ankò? W ap vin lakay mwen? Madanm ou la, se pou sa l la. N ap wè nenpòt lè. Nenpòt lè w vle wè m nan, cheri. Demen si Dye vle, oubyen aprè demen. Men ou konnen mwen bay sipriz. Menm jan avèk jodi a. M vin sou ou, san w pa menm konnen. Yes, bro. Alright, ok. Alright, baby. Alright. Nice to see you. Me too, baby. Bye, babe. Sa e pa Neika? Jan m te byen bezwen l, jan m te anvi fanm sa a jodi a, m pa jwenn avè l. E ou menm fanm sa a, sa k w ap fè?